M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Alo tonton, kòman w ye? Kòman w ye pitit mwen, kòman w ye? M anfòm wi. A tonton, ou konnen nou la, nou la, nan kanal wi m pral la, m pral nan kanal la. W ap fè kaka pa vre? Ti pikan fè poze non, e jou lanmò k rive manyen kanal sa ti pikan. Kòman sa? Konbyen gèp pral gen la wi? Sa w gen nan kò w? Gèp pral gen pou kanal sa wi. Enben ti pikan, ou gentan achte sèkèy ou mete anba bra w. Kòman sèkèy sa? Plen mouda, Ayiti pral plen mouda Sendomeng nan gè sa wi. Kote Ayiti ka goumen a Sendomeng ti pikan, w ap pale de Ayiti a Sendomeng nan. Tonton, ou pa konn bagay yo pè la tande. Imajine w, yo gen elikoptè n gen lougawou. Y anlè n anlè tou. Kòm ti pikan, m pa ka dekouraje w e pou peyi w. E pou peyi w, m pa ka dekouraje w. Bòkò Jesivon devan, bòkò André. Kiyès ki bòkò Jesivon an? Ou pa konn bòkò Jesivon sa k pa pran nan bal la. Bòkò Ti Jozèf dèyè. Epi, bòkò Wobè. E de chantè pale. Nou menm Ayisyen, nou pa janm pa bat pou n fè lejann. Y ap voye grenad, n ap voye kout poud.